Salut tout moun, non pa nou se Julien Roldy, nou se jounalis, nou se ansyen e vis prezidan Association des journalistes enquêteurs du Cap Haïtien an 2012 e nou se etidyan nan yonn nan pli gran inivèsite ki gen isit o Brezil e nou se etidyan an relasyon entènasyonal. Sa ke nou rele diplomasi an Ayiti a. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a. Se premye videyo m, men m te santi l nesesè pou ke m pataje avèk nou yon ti kras de konesans ke nou genyen isit nan lakou Brezil, nan kesyon ki gen a wè avèk politik entènasyonal. Nou pral fè yon ti analiz sou sistèm entènasyonal la, kòman l fonksyone, le néolibéralisme e politik entènasyonal. Men avan, n ap pran nan ka k ap fè aktyalite nan moman an ki se kowonaviris. N ap pati de kowonaviris apati de yon ideyoloji mondyal, de yon aspè mondyal, avan n rive nan yon aspè nasyonal ki se Ayiti. E kòman ke sistèm sa a, ki se sistèm entènasyonal la, li wè sa ki gen a wè avèk politik eksteryè a, sa nou rele diplomasi a, n te ka di l konsa. Se yonn nan tèm Ayiti ke n pa abòde souvan, sa fè popilasyon ayisyèn nan pa tèlman gen gran konesans sou politik ekstèn d'un peyi. E nou konnen trè byen yonn nan peyi tankou Lèzetazini Damerik ki priyorize sitou politik eksteryè l. Pou ne pa dire tout prezidan ki eli Ozetazini sipoze gen yon bèl package sou politik eksteryè. Men nou menm nan peyi tyè mond yo, nan peyi pòv yo, espesyalman an Ayiti, yo retire sa nan tèt nou. Yo pa pale nou de politik eksteryè. Yo pale nou de yon politik enteryè. Se tankou tout sa k ap fèt, si l pa mache, se enteryèman k fè l pa mache. Nou pral fè ti analiz sa. N ap gen chans gen avèk nou plizyè videyo. E n ap fè efò pou n soti 2 videyo pa semèn. Paske n ap etidye, nou pa tèlman gen tan. E nou gen yon gran pwodiksyon k ap pwodui l. E m panse trè pwochènman, n ap gen chans wè plizyè travay pwodiksyon ap fè. Se yon pwodiksyon de jèn ayisyen e ki fòme o Brezil e ki ap etidye o Brezil. E se Lanbi Pwodiksyon. E aktyèlman nou gen Lanbi Entènasyonal Pwodiksyon ou Lanbi Entènasyonal Group. E nou ka jèm paj nou yo sou Facebook, jèm yo sou YouTube. E n ap jwenn plizyè lòt ayisyen ki gen de ideyoloji diferan, k ap fè de analiz diferant e k ap gen pou pataje avèk nou. On a à cœur la planète, oh oui. Premyèman, kowonaviris la, nou konnen l deja ke se yon viris, nou p ap di ki pran nesans, men n ap di plito ke yo dekouvri an Chin. E se te nan fen ane 2019 lan. E aktyèlman ki yon viris mondyal. E yè m te gen chans, se nan yon live sou Facebook ke yon gran kòlèg nou ki t ap etidye avèk nou isi ap fè, ki se mèt, bon, ki poko mèt, k ap fè metriz an ekonomi, mesye Fednel Saintil, t ap fè sou Facebook, ki t ap fè yon analiz a yon aspè ekonomik de kowonaviris lan. A premyè vi, nou te di ke kowonaviris lan se te yon kesyon ekonomik ke Lèzetazini te envante pou te frennen, pou te stope ekonomi Lachin, ke nou konnen ki se yonn nan pli gran ekonomi mondyal. Bon, ann di avan kowonaviris la, piske nou poko gen dènye estatistik ekonomik yo, aktyèlman n ap pale la, jodi vandredi an, pou n ta di ke èske Lachin toujou devan nan ekonomi entènasyonal la, ou di mwens èske l an dezyèm pozisyon. Men jiska dat, Lachin te an premyè pozisyon. Men apati de pwopajman, nou te ka di, de sa nou rele yon pataj ke viris lan te ka fè nan mond lan, nou vin wè ke viris lan pa yon viris chinwa, men l se yon kesyon mondyal. E nou pral mete an kesyon le néolibéralisme, pour ne pas dire le capitalisme. Nou tout konnen ke n ap viv nan yon mond majoritèman kapitalis, paske gen un petit peu de peyi ki sosyalis, e sa k plis enterese nou menm kòm de kapitalis, se lajan. E sa ke Marx ap analize anpil nan liv li, pou moun ki gen chans li l, e sa ke nou gen le grand Ricardo tou, ki analize sa anpil, ki se kesyon kapitalis lan, pour ne pas dire yon pakèt lòt gran otè kapitalis, ke si se pa de sa n ap pale jodi a, nou p ap fè yon istwa de ekonomi, men n ap pale plito de kapitalism e neoliberalism. Dans des pays comme le Brésil, comme la France, comme l'Italie, les États-Unis, tout gran peyi kote ke viris la deja atake, nou ka remake ke pwodui ki pou konbat viris la, oubyen pri yo ogmante sur le marché, ou di mwens pa genyen. Sètadi, n ap pale de alkòl jèl, epi n ap pale de kach-ne, ki se de bagay bazik, nou te ka di, pou ke nou konbat sa ki rele kowonaviris la. Isit o Brezil, nan vil kote m ap viv la, ki se yon twa fwontyè, tri fwontyè, ki fè fwontyè avèk le Paraguay, l'Argentine et le Brésil. Le Paraguay, apeprè 7 a 10 minit an vwati a kote m ap grave videyo sa, ki se lokal Lambi Group International, e Larjantin ki apeprè 15 a 20 minit nan machin a kote m ap grave videyo sa. Sètadi, si nou ap rann kont byen de distans m bay yo, nou ka di ke 2 peyi sa yo pa lwen. E m ap viv o Brezil. Alkòl, jèl, fini. Si w parèt nan makèt yo, nou pa pral filme, fè foto, men tout kote ki te gen alkòl, tout fini. Nou poze tèt nou kesyon, èske yo fini vrèman ou dimwens yo antre yo pou fè le marché noir? Sa se yon pwen dentèwogasyon. Kote m vle vini? Se ke le monde capitaliste, li bay plis enpòtans a l'argent que la vie. Sa ki enterese kapitalis yo, se pa konbyen moun ki pral mouri si pa gen alkòl jèl. Men se konbyen kòb m ap genyen si ke m ta rann ke alkòl jèl lan li menm, li vin difisil a rankontre, e nou konnen an ekonomi, yo di toutotan gen plis demann, pri a ogmante. Sa se ekonomis yo ki di l, e nou wè se toutafè natirèl e nòmal. Toutotan gen moun k ap mande pa genyen, sa k genyen l lan ap ogmante pri l. Sa vle di nou ka rann kont ke nan yon semèn ou 2 semèn, si ta gen yon nouvo stòk alkòl jèl ki ta rive nan vil lan la a, pri yo pral ogmante. Bon, sa se pou le Brezil. N a prale nan kote ki enterese nou ki se Ayiti. Nou konnen pou konbat kowonaviris, se yon bagay ki koute anpil lajan. Menm de peyi tankou Litali ki gen yon ekonomi ki plizoumwen avanse, de peyi tankou Lafrans ki gen yon sistèm piblik de sante ki vrèman avanse, ki ravaj ke kowonaviris ap fè. Nou pa pran Lèzetazini Damerik kòm yon egzanp, paske Lèzetazini gen yon sistèm de sante patikilye, sètadi ou bezwen plan de sante pou fonksyone. Sètadi lajan an t ap toujou yon gran pwoblèm. Politik piblik sante Lèzetazini pa tèlman avanse pase sa. Paske se yon politik prive ke l ye. Men yon peyi tankou Brezil ki se yon egzanp an politik piblik de sante, ki envesti anpil nan sante gratis e pou tout moun, se tris. Brezil se yonn nan peyi kote ke kèlkeswa maladi ou te ka gen an, kèlkeswa kantite kòb li te ka koute pou trètman an, li difisil, li ka pran tan, men li difisil pou pa jwenn de medsen espesyalis dispoze atravè de zopito piblik pou ke yo reponn a nesesite sa. W a bezwen sa. Men Ayiti, se tris a panse, nou gentan konn reyalite. Yè swa, m te gen chans ap swiv yon videyo kote ke l'honorable président Jovenel Moïse t ap pale à la nation. M t ap swiv li sou yon paj Facebook, si je ne me trompe pas, ki rele Corvée TV e ki t ap di ke li mete peyi an karantèn. Se yon bèl mezi, kòm tout gran prezidan nan mond lan fè l, ou sipoze pwoteje peyi w. Men nou menm kòm de kad ayisyen k ap etidye e ki soti nan mas pòv la, ki konnen difikilte ke le pèp ayisyen pral konfwonte avèk karantèn sa, Nou menm kòm dè Ayisyen ki soti nan yon reyalite kote ke papa n a manman n sipoze sòti chak jou al brase vi a pou rantre avèk sa n pral manje diran jounen an. Nou menm ki se pitit sòyèt ki konn leve, li fè dizè di maten, nou poko pran le petit déjeuner. Nou konnen kisa sa reprezante. Se trist, pandan ke m ap pale m ap imajine reyalite ayisyèn nan. Nou kite Ayiti an 2013, men nou gen opòtinite pale avèk de moun ki kite Ayiti resamman e ki ap di nou kijan sitiyasyon an vin pli grav ke lè n te la. Alò se kijan popilasyon sa, ki mezi, ki politik piblik ke prezidan an mete an plas pou reprann, pou reponn a nesesite pèp sa ki pral mouri pa grangou. Nou menm k ap viv dan la dyaspora, nou vrèman rete konekte ak Ayiti, ke se swa atravè fanmiy nou ou di mwens a rezo sosyo yo. Nou t ap gade a Wanament, pandan ke gouvèneman fin fèmen fwontyè, kòman ke pèp la ap travèse rivyè Masak pou al achte manje. E lè jounalis lan ta poze yo kesyon, Pou ki rezon ou oblije fè sa puiske le fwontyè an swa li fème? Yo di ke yo pa ka mouri grangou. E se vrè. Dan de peyi kòm la Frans, dan de peyi kòm le Brezil, lè mezi sa yo pran, gouvèneman an tou pran de mezi pou ke moun sa yo ki an kwarentena a, sa yo rele karantèn an kreyòl ou an fransè a, yo gen opòtinite pou viv. Paske yo pa ka fèmen yo an karantèn, men yo voye yo mouri de fen. Se vrèman iresponsab lè m ap gade le prezidan de la repiblik ki pran yon mezi konsa, ke m sot felisite kèlke segonn avan, men pa ditou ki mezi yo genyen pou reponn a nesesite moun sa yo. E ki pa ditou ki nimewo de telefòn ki disponib si ke ou jwenn yon ka de kowonaviris nan fanmi w pou rele pou gen de ajan piblik de sante k al lakay li pou pote premye nesesite yo, premye swen yo. Bon se kilè n ap fè peyi? Èske w pral di m yon moun ki rete nan des zones avoisinantes du Cap Haïtien, ki se ma ville natale, ki pa menm gen aksè a yon telefòn, e si pa aza yo ta gen yon pitit ou yon fanmi ki fè yo kado yon telefòn, ki pa gen kat sou telefòn li, ki pa gen lopital nan komin pa l, ki pa gen ajan de sante nan komin pa l, se ki mwayen gouvèneman an mete si moun sa yo ta kòmanse kontamine pou yo ta ede yo? Pa kont, nou pa bliye ke yo an karantèn. Nou pa bliye ke gouvèneman an ba yo kouvrefe, si je ne me trompe pas, se de 8 è di swa a 5 è di maten ke moun pa ka sòti. Ou pa gen telefòn pou rele, gen kouvrefe, pa gen lopital nan vil ou. Se kisa w voye yo fè? Kowonaviris pa yon jwèt. Se yon maladi ou pa ka wè, li pa vizyèl. E lè l atake w, li pran kèlke jou avan l deklare sentòm yo. Sètadi, sa peut arriver ke nan moman m ap grave videyo sa, m gen kowonaviris, men pa kont li poko deklare. Sa ka rive ou menm k ap gade l la, ou gen jèm nan ki prezan nan ou menm, men pa kont ki poko deklare. E diran tan sa a, ou gen posiblite, pou ne pa di, ou gen anpil chans pou fwote avèk lòt moun, ke se swa madanm, pitit, tonton, tantann, zanmi. E san n pa bliye reyalite dè etidyan ki soti an pwovens k al etidye a Pòtoprens, ke nan yon ti chanm kay gen 5, 6 nèg k ap viv ladan l. Se ki mezi ke gouvèneman an pran? M panse ke kowonaviris lan, li ban yon opòtinite pou n fè yon peyi. Li ban yon opòtinite pou n panse a yon peyi. Il n'y a pas de pays d'amis. En politique, il n'y a pas d'amis. C'est une question d'intérêt. Se ki enterè m gen pou m apwouve yon desizyon ke Lèzetazini Damerik pran a l'ONU lè l fin antre an vigè? Se kisa m ap jwenn kòm rekonpans si m apwouve yon desizyon ke Larisi pran a l'ONU lè l antre an vigè? Il n'y a pas d'amis en politique. Pa gen peyi k zanmi peyi. Ceci est tellement vrai, nou konnen relasyon trè byen ke Lèzetazini genyen ansanm avèk Linyon Ewopeyèn. Lè l santi ke viris lan kòmanse atake l, premye sa l fè, l kansela tout vòl. Pou nou pa di, kansela son mo pòtigè, li koupe tout vòl ki te gen antre Lèzetazini Damerik e Lewòp. Li koupe tout vòl ki te gen antre Lèzetazini Damerik e Lachin. Li pa panse a lekonomi, li pa panse a lamitye. La, c'est une question nationale. C'est le nationalisme qui parle. C'est mon peuple d'abord. C'est mon pays d'abord. Et c'est vraiment immature. Lè ke m te gade premye minis ayisyen an te pran yon dekrè pou te koupe tout vòl ki genyen sou Ayiti k ap soti an Amerik di Sid e dan la Karayib, men l te mentenir tout vòl k ap soti Lèzetazini. Sou ki pretèks, aprè dyalòg ke n te gen avèk Lèzetazini Damerik, n ap kontinye vòl yo? Gade m byen. Konbyen ka k te prezan Lèzetazini nan moman? M pa pale avèk nèg gouvèneman yo. Paske yo konnen l deja, men yo pap fè l. M ap pale avèk ou menm, jèn ayisyen. Ou menm yo kache w verite sa yo. Se kisa w ka, ou sipoze fè pou oblije nèg sa yo trete w tankou jèn? Se kisa ou oblije fè pou oblije nèg sa yo trete nou tankou moun? Nou se jèn, nou se avni peyi a, se sa yo di. Men an Ayiti èske jèn se avni peyi? Si de jèn tankou m, chak jou ap fè pa yo vann tout sa yo genyen pou kite Ayiti. E lè yo rive deyò, 99 pousan nan yo pap tounen. Ah bon? Ou panse paske yo gen movèz fwa? Se paske nèg yo pa mete kondisyon anba pou lè w deyò pou wè gen mwayen pou tounen. Se ki relasyon Ayiti genyen avèk gran peyi sa yo li di se peyi zanmi l yo, ki fè ke malgre nou menm se yonn nan dènye peyi m te ka di ke kowonaviris lan atake, yè, nou te gen posiblite pou n te fèmen fwontyè, tanto ayeryèn, tanto terès. Avèk tout peyi. Paske nou konnen nou pa gen resous, nou pa gen kapasite ekonomik, nou pa gen politik piblik, nou pa gen politik sanitè pou n reponn a bezwen popilasyon an. Yon viris ki tèlman danje tankou kowonaviris. Se trist lè ke nou menm kote n ye a, N ap etidye e n ap wè sa nèg yo bafre n pandan tout laj nou. Sa nèg yo fè n pran pou nòmal. Sa mesye yo montre nou ki se natirèl. Pa kont, se te dwa yo, se te obligasyon pou te ba nou. Se te obligasyon le gouvèneman pou te kanpe vòl a kèlkeswa peyi nan mond lan. Moun pa soti, moun pa rantre. E se obligasyon nan moman sa la pou yo garanti ke pèp ayisyen an ki an karantèn nan ap gen mwayen, ap gen kapasite pou yo rete an vi. N ap pale de alimantè. E se obligasyon pa yo pou yo montre nou ke gen kapasite sanitè. Si tout fwa ta gen plis ka ki anrejistre nan jou sa yo la, ke yo ka reponn a bezwen yo. Se trist. Ou menm jèn Ayisyen, m swete ke n pa pran tout bagay tankou natirèl. Jodi a m pap tèlman rantre twòp nan politik eksteryè a fon, paske jan m di nou an, m ap m ap pral kòmanse fè de ti videyo pou nou, pou montre nou kòman kòman ke li endispansab pou yon peyi pwogrese, pou yon peyi avanse, si l pa genyen politik eksteryè l ki byen soude. Si l pa gen yon politik eksteryè avèk dèzòm ki etidye e ki konn kisa ki rele politik eksteryè a. E poukisa Lèzetazini Damerik ki se grand pwisans mondyal lan toujou tyen aske moun k ap reprezante l nan nenpòt kel peyi tankou dè diplomat ou di mwens dè konsilè, ce sont des hommes formés à l'intérêt des États-Unis d'Amérique. Poukisa lè w antre nan paj ministè ministè eksteryè ayisyèn, pa gen anyen. Or, nou gen des anbasad prezan preske dans tout les pays du monde. Poukisa si w ap fè yon rechèch sur la MINUSTAH, en ce qui a trait avec les politiques extérieures de Haïti et les pays membres de la MINUSTAH, pa gen prezans sou paj la. Li vid. Se yonn nan dilèm ke des étudiants haïtiens à l'étranger ap konfwonte. Ou pa ka jwenn done. Ou pa ka jwenn dokiman. Nèg yo sere n tout sa ke n ta sipoze konnen pou ke nou ede peyi n avanse. Nèg yo kache n konesans lan. Nèg yo kache n verite a. Paske yo konnen si n konnen l, pou sa jenès ayisyèn nan reprezante, si n konnen sa n sipoze fè, n ap oblije yo fè l. E n ap pran desten n an men. Poukisa ou pa janm pale n de sa? Poukisa pou tout lòt peyi politik eksteryè se primòdyal, men pou nou menm se yon bagay tou? Lè m di yon bagay tou a, se kèlke choz ki petèt ou non, se pa tèlman enteresan. Ce qui importe, c'est la présidence, le Sénat et la Chambre des députés. Se ministè de la justice, le DCPJ et les autres. Se pa yo. Nous sommes un pays pauvre. Nou pa ka soti n kote n ye a si n pa repanse politik eksteryè nou. Nou pa ka soti kote n ye a si n pa repanse ak kiyès n ap fè patenarya. E nou p ap soti nan kowonaviris si n pa gen de dispozisyon e de materyèl disponib, de ajan sanitè disponib e fòme pou atteindre le besoin de la population haïtienne. M p ap pale ak nèg yo. M ap pale avèk nou menm, jenès ayisyèn. M p ap pale avè yo, rezon an senp, paske yo konnen l deja. E yo p ap kontan tande ke yo gen yon ti jèn ki kite Ayiti, ki se pitit sòyèt, ki se pitit malere, menm jan avèk nou, men ki rive yon kote k ap gade, lè w ap swiv dè kou an relasyon entènasyonal, dè kou, m te ka di, sa nou menm nou rele diplomasi an, kote w chita w jwenn de gran diplomat k ap montre w ke ki jan peyi yo te ye 50 ans de cela, e ki jan lè gouvèneman ki monte pran dè desizyon de politik eksteryè diferant a dè zotr e ki mete peyi yo nan stad kote li ye jodi a. Pa gen peyi sou latè ki ka mache san yon lòt. Jean Jean Roosevelt di l, Le mond s on sèl bagay. Lè sa fè mal an Afrik, gon lòt kote k ap cho an Amerik. Se pou sa l renmen planèt la. Li klè. Pou ki rezon l prefere Lèzetazini ke Larisi? Pou ki rezon an venteyinyèm syèk Ayiti aksèpte kontinye fè biznis avèk Taywann, pa kont li pa aksèpte fè biznis avèk Lachin? Men se la diplomasi. Poukisa nou prefere la Repiblik Dominikèn ke le Brezil? M ap pale de komès entènasyonal. N ap pale de yon sistèm entènasyonal. Sa, se de analiz n ap gen nan lòt videyo. Kote n ap rantre pi fon nan politik ekstèn nan. N ap fini analiz la pou n di w ke kowonaviris la mete an kesyon disfonksyònman kapitalis la. Li mete an kesyon yon lòt sistèm d'économie mondiale. Paske nan yon mond jis, lajan pa ka gen valè plis ke moun. Nan yon mond jis, se moun ki fè lajan. Paske se moun ki travay. Se pa lajan ki travay moun. Se pa gen sa yo rele an pòtigè mão de obra ki se men dèvr. P ap gen lajan. M ap di n pèp ayisyen. Pran desten n an men. Pa kite maladi sa tiye frè w sè w san w pa egzije gouvèneman an mete sa ki de baz pou nou an matyè de sante. E m ap di nou nan yon tan ki pa twò lwen, jèn ayisyen ki aletranje yo, kèlkeswa kote w te ka ye nan mond lan, y ap tounen e y ap pran desten peyi sa an men. Paske gon lè k ap rive, Abraram ap di sètase. Mèsi. Se Julien Roldy nan Rick Analyse. Nan yon lòt jou pou yon lòt analiz. Je vous aime. Au revoir. Les arbres et les océans, indispensables à chacun. On est branché dans la même prise, on est connecté. Quand ça brûle en Amérique, quand même, ça va chauffer en Afrique, hein. Pour toutes ces raisons, j'ai à cœur ma planète.